Lavi a pa bon pou mwen. M pa ka pito mwen. Tankou menm menm tifi sa menm nan, kote w te ye depi m maten m ap pase kote w te ye? M pou t ap pase, w pa t tande m t ap rele w. E jwe w jwe avè l la wi, ou wè l pa ka. M ap pito ak konpè m pa fè dezòd non. Kisa? Atè, atè. Tout sa se so sandal mwen ou pat netwaye a. Gade eta, e princess ou te vin fè nan kay la la. Chita la. Konpè, ou fè m sezi konpè. Kounya la konpè, ou di andeyò ou pa ye konpè. Nayali, ki fè ou mete w ajenou lè sa a? M pa fè anyen non konpè, deyò m te ye wi. Ou wè depi la madanm mwen anndan an, ansanm avèk Iri, m kwè ke l ap alèz. Nayali, leve Nayali. Mwen ma Nayali e menm nou ye. Silvouplè, Iri, mèsi. Nayali leve. Ouff! Kèt! Fò m gentan ale wi. Paske yo rele m kounya la. Fò m gentan degaje m. Cheri! Wi bebe. Ou la? Wi mwen la wi. Ah ok. Kote w cheri? Oh! Ou gentan leve granm maten an epi tou fè tout bagay sa yo cheri? Wi, m pa ka kite kay la sal non. Oh kay la bèl wi bebe. Wi. Sak pase menm? E kote Iri? Iri te la ansanm avèk mwen cheri, ou te bezwen l? Ah ok cheri doudou. E banm fè yon ti chita non. Cheri, ou wè yèswa m pat gentan mande w pou Kalens? Kot Kalens? Wi, la lè w te antre yèswa a, li te gentan dòmi. Men pou moman la, m panse li nan chanm Iri an. Anben pa gen pwoblèm non cheri. Anben, anvan m soti la fò m ta wè yo bebe. Sa w ap fè pou mwen la? M pral tcheke yo pou w dèyè. Anben ale non. Dakò. Dakò cheri. Bonswa papa. Oh, pitit gason m, kòman w ye? M anfòm e ou menm? M trè byen gras a Dye. Oh, chita non. Vire m ap pale avè w. Ou wè, men tonton ap rele w. M ale avè w. Ou t al site non. Ou wè depi w site non, m ap pran fèy zòrye, m ap tòde l, m ap tòde l kòlè lè tonton pa la. M ap touye w a baton. Naya, men pa, men tonton ap rele w cheri doudou. Al jwenn li, tande. Madanm nan fè m fache, e rezon sa k fè tou m pa mande l pou ou. E, eskize m wi, papi, apa mwen, m te gen yon bagay pou m di w wi. Kisa l ye la, pitit gason m, ou ka esplike m? M pale de Nayali ou te vin met nan kay la. Papi, bagay la pa bèl menm non. Sa k fè sa? Manmi m pa bay byen a ti fi a non. E vre? Bonjou papi. Kòman w ye pitit fi m? M byen wi papi. Anben, chita la. Bonjou tonton. Bonjou. Ou anfòm cheri doudou? Wi tonton. E vre? Bon! Kèt. E bon pa chita. Non tonton sa li pwòpte m t ap pran dèm. Kote l ap chita a? Men wi poukisa? E pa nan kay la li ye? Nan kay la li ye. Ase, ase. Ou menm nan. Ase. Silvouplè. Wi tonton m ale wi. Anben, ale non cheri doudou. M ap ale ansanm avè madanm mwen, epi tou tout bagay ap jere tande. Dakò. Wi. M pa renmen jan w ye a ansanm avèk Nayali. Kòman m ye avèk Nayali? Non, li pa bon ditou. M pa fè l anyen non. E ok, te m kite sa. Jan m di nou an, m pral deplase, m ap fè yon jou deyò. Silvouplè, Nayali sou kont nou la, jere l byen pou mwen. Sou kont mwen? Ok, kite sa. Dakò, mèsi. Cheri! Wi cheri. Mwen pral ale wi. M pral deplase a. E jan m te pale ansanm avè w yè swa a, e m kwè ke tout bagay ranje. Dakò? Wi, tout bagay ranje. M kite yon bagay anndan pou ou wi, lè m te soti a m pa konn si w wè l. Ebyen dakò cheri, mèsi. Dakò. M ale timoun. Dakò cheri. Kala nan mwen cheri. M deplase. Bon vwayaj. Dakò. M pa rete tou non, m nan chanm. Dakò. Manmi, si w konn sa Carlens fè, Lè l di papi konsa, o, n ap mal viv nan kay la avèk Nayali. Kòman n ap mal viv nan kay la? O, li di papi konsa, o, depi papi pa la, Nayali se mizè l ap pase avè nou. Pa okipe li, n ap mete l menm kote a Nayali. Li bezwen sou kanape kote m chita la pou Nayali chita. An ou pa toke tèt li? M fè l ale tou. Papi tou gentan wè m pa dakò pou l chita la. Papi fè l ale. Men si m te la m t ap frape li nan tèt kabès. Li twò frekan. Bon, al nan kizin nan manmi. M al chèche yon bagay. Matant. Pa fout rele m matant. Èske m matant ou? E sè manman w a papa w m ye? Ok, men mwen gen de moun deyò a k ap mande pou. Kiyès yo ye? On tren bri. Sa w pa ka fout di a? E de m ye? M konn kiyès, m al ak kiyès. Ak figi. Bon, kote m met sik la? Lè m resi jwenn ti kafe a la pou m pran pou m bwè, m pa ka wè kote m met sik la. Men menm kiyè la sal, m pa ka jwenn yon kiyè pou m met yon ti sik nan kafe pou m bwè. Bon, sa pou Vana ale. M kite l wi. M gen ap kite l wi, m a bwè kafe a konsa. Jezi. Oh oh. Cheri, sa k bon nan bouch ou konsa? Yon ti kafe. Oh oh, men de zanmi yo vin kote w la wi. Oh oh. Bonjou. Mezanmi. Mezanmi. Kòman nou ye? Dat mwen ak kisa? Chita nou chita, ti moun fè kè m kontan. Bon, dat m pa wè w. M ap ri. M te panse sa la. Ki zen pou piti? Bon, m pa wè w. M pa di. Bon, m di w. M pa la tande, m pa la. Ebyen, kòman nou cheri? Bon, m di w. Kote w jwenn ak ti bagay sa k deyò a? Pitit sa, pa tann 7 ma di papa m retire l la. An lè w vini w wè sa tou. Mezanmi Brini, konsa menm wap pale de Li menm toujou ta pou brit se legliz. Sa pa janm pap pale. An banm ti zen pou ou pitit. Banm zen pitit. Konnen lekòl la. Pitit, gon pa Bon semèn nan, m pa janm al lekòl. M se ti lèt mwen kap koule. Nan tann ou pitit, a sa menm, a toujou apa. Banm di w. Wi pitit, ou wè gon lòt ankò. Menm sa w te konnen w te bezwen. M ta kontan yon papa nou menm, ti nan pa t kontan wè m pa di anyen. Sa w pa di anyen. Depi lekòl la l toujou mete la apa. Ou pa fè son moun cho m ye, kòman w te fè zanmi m? A pitit nou pa fè zen, ou vin la pou kite non. Sa m pral di nan koze nou? Oh oh. Timoun son strès m ap pran la. Ou wè kote w wè Naël sa la? Bonswa. Bonswa. Wi, sa k pase? Sa k fè w la? Papa m pa la konsa n pran kay la, manman m pa anndan. Kounye a e ou pou di m si m dwe mennen moun la? Zanmi m yo vin wè m. Oh, ou ka mennen moun la vrèman, men poukisa n fè tout bri sa? Carlens al nan chanm ou. Al nan chanm ou. Zanmi m yo pa ka vin la pou enpeche yo. Oh! Ou te ka vin avè m, men ou fè twòp bri. Gen moun nan kay la tou. Ki twòp bri? Carlens al nan chanm ou. Chaje. Fè wè gen telefòn. Sa w vin chache la? Ti manman pale konsa l ye wi. Li toujou ta pale. Se menm fè wont, m pap vin la ankò non oh. Mezanmi, banm fin ranje sa. Timoun sa yo depi yo vin la se bri. Ala de bon zanmi byen papa. Reyèlman Brini, yo annik vin lakay moun yo fè kay moun yo cho wi. Oh oh. Mezanmi la li menm. Se konsa menm si w vin la, on bagay te pase, ou pa ka esplike m sa ankò? Sa m pral esplike nou an? Non, ou pa zanmi m ankò? Tèt chaje. Sa vle di ti presyon Carlens lan menm ki gentan pran la. Carlens pa ka fè anyen la. An ou apèl sa presyon? An? Tèt chaje. Kòman? An presyon sa ye wi. Ah pitit. Kite kite tifi a tande. Tèt chaje. A toujou ta pran pòz li ou menm. Nou pap mache avèw ankò non. E nou pap tèlman rete non paske mwen m avèl. Mwen gen yon bagay nou pral regle nou tèlman. Yo fè nan non pitit. M kontan pitit la wi. M tèlman kontan wè pitit. M te sonje w anpil. Malgre nou pap ban mwen linèt sa non. M ta tou kite sa nan menm plis chanm kontan e mwen. Tèt chaje. Jenny an pa kontan anyen. Jenny, Jenny pat konn si m tap vin la non se pase m pase pran l lakay li a m tou di l ann rive la paske m ta pral yon kote avè l. Antouka timoun m tèlman kontan wè nou. M kontan wè w tou pitit. Men ok m ap tann yon lòt vizit nan men nou. M ap vini, m ap vini. M ap tann nou. M ap vini. M ap tann nou. M ap vini. N ale non ou menm nan. N ale. Mezanmi men yon ti kale. N ale cheri. Men m ye kontan wè w la pitit. M ale tande. Men ni an wi. Men ni Bruni. E pou li menm wi, li tap manje m. Li kouche la kounya. Poukisa matant? Poukisa matant? Sè manman w sè papa w? Mezanmi poukisa? Brini, li te ka ti sè w wi. Ti sè m? Kote l pral pase l ap ti sè m?